Zanmi m, aprè midi an, jèn fi, ou menm ki bezwen marye, k poko ka marye, kote w ye, w ka leve men w anlè sèlman, w di Bondye pa bliye w. Ou ka leve men w anlè, w di Seyè, m konnen w pap janm anreta. Si lòm anreta, men ou menm ou pap anreta. Fò w aprann pwononse sou tèt ou, di si tout moun m gade pa marye, kanta mwen menm fò m marye. Si tout moun pa fè pitit, mwen kanta mwen menm fò m fè pitit. Gen bagay se pwononse w pwononse. Mèt te fè vi w ap lapriyè. Ou mèt te fè vi w ap jene, w ap chèche Bondye. Gon moman w rive, w kòmanse di Satan w pèdi batay. Sa w vle a, se pa li k ap fèt. Mwen menm, men jan vi m pwale, men jan vi m pwale, men jan l pwale. Fò w fè dyab la. Gen bagay fò w di dyab la, men pou l konnen l, pou l pa kanpe devan w. Pou l pa kanpe anfas ou. Fò w aprann kanpe pou w ap deklare, fè deklarasyon sou tèt ou. E pa deklarasyon pozitif, negatif non, se deklarasyon pozitif, se pa negatif. Pa di mwen menm mezanmi, kisa m ap janm ye, men jan sè m yo ye, men jan frè m yo ye, yo ka konsa men ou menm non, w se yon moun espesyal. Mwen vin di w aprèmidi a w se yon moun espesyal, ou pa nenpòt moun. Ou pa nenpòt moun, ou bliye tèt ou twòp, ou pa nenpòt moun. Se menm jan. M pral voye pran yon kòb nan bous mwen. M pral montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay. Ou pa nenpòt moun. Menm lè moun ta minimize w, ou menm pa minimize tèt ou. Non, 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 non. Non, non, pa minimize tèt ou. Kisa w wè la? Kòm se an Repiblik Dominikèn mwen ye, sa se yon 1000 peso ke l ye. Ou wè? Men sa m fè avè l. Ou wè? Menm lè m vlope l, m peze l, m pa ta vle l anyen. M peze l, m vle chire l, m maltrete l. M fè tout sa w wè m vle avè l la, la lè m ouvè l, ou wè kisa l tounen? Ou wè kisa l rete? Li toujou rete 1000 peso. Sa vle di kit yo maltrete w, kit yo pale w mal, yo kritike w, yo di w pap janm anyen. Menm lè yo chifonnen w, yo kraze w, yo voye w jete nan fatra, lè yo pase men pran w, w ap toujou rete de menm. Sa Bondye vle w ye a, se sa w ap ye. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè move lavi. Ou wè moun ki ne, moun ki pral yon gran, li gen pou l pase mizè anpil. Anvan Jozèf te rive nan palè a, yo mete non kadejakè sou li. Jozèf frè l yo imilye l, pwòp frè l pou ki ta ba l men pou l rive kote Bondye vle rive avè l la, se yo k jete l. Yo k jete l nan pisin. Men ou menm nan sitèn nan, ou menm ki pwoblèm ke w genyen si pwòp manman w ta leve kont ou? Bon, si frè w pa vle wè w, si zanmi w te fè byen an, se li k leve kont ou kounye a la. Pou bay tèt ou pwoblèm, pou anvi mouri, pou anvi bwè pwazon, pa janm met nan tèt ou ka tiye tèt ou pou sa moun ap di. Non, pa janm fè l. Pa janm met nan tèt ou. Pa janm fè l pou tiye tèt ou pou sa moun ap di. Paske demen si Dye vle se ou k pral ede yo. Se ou k ap peye yon chanm kay pou yo pou yo dòmi. Se ou lè yo lopital la y ap voye yo mande kòb pou achte sewòm pou yo. Wi ou gen pou itil yo demen pa dekouraje jou paw la gen poul rive.